Lojisyèl w ap travay la, li plen kote ke w ka monte e desann volim yon sinyal. Donk, pi gwo erè m wè seri de moun fè, se panse ke yo ka monte e desann volim son an nenpòt kote, pa yon pwoblèm. E pa nan tout ka. Pa egzanp, ou ka panse ke bouton volim ki sou channel rack la, men ni, se sa, avèk slider ki sou mixer la, se frè yo ye, se menm bagay. Non, yo pa menm kouzen menm. Yo tou lè de monte desann volim sinyal la, men pa nan menm fason. Pa egzanp, si n ap itilize drum loop sa, e ke w voye li nan mixer la la, vwala, ou wè l ap jwe twò, twò, twò fò, ou anvi desann volim ni, e ke w desann volim ni la. Li gen dwa pa pwoblèm se si w pa process li, oubyen sa pral depann de jan de process ke w ap fè ladann nan. Ann gade kisa ki ap pase nan waveform e frekans drum loop la lè l ap jwe. Vwala. Kounye a la gade kisa ki ap pase lè m ap monte e desann de bouton volim yo. N ap kòmanse avèk sa ki nan channel rack la anvan. M ap remete l nan plas li. Kounye a la, m ap pran dezyèm bouton an. Sa ki nan mixer la. Si w ap byen swiv, w ap wè anyen pa chanje pandan ke m ap desann volim bouton ki nan mixer la, slider la ki nan mixer la. Menm si m ta desann li nèt. Menm si m ta desann li nèt e ke ankenn son pa ta soti, process yo ap toujou rete. Sa k fè sa? Se paske son an ki soti nan channel rack la, li pase nan kote w met plugin yo, anvan l al soti nan mixer sa ke bouton sa kontwole. Kounye a la, m gen yon lòt egzanp pou nou, an nou eseye fè yon process. An nou di kounye a la nou mete yon limiter ki di depi son rive la koupe tèt li. Wè? Sa e limiter la k ap fonksyone la, w ap wè l koupe tèt tout son yo nèt. E w ap gade, w ap wè son vin pèdi nan dinamik li la, li vin flat. Tout son yo frape menm wotè paske m fè yon cut agresif. Gade kisa ki ap pase kounye a lè m ap monte e desann volim tou lè de son yo. M desann volim son an trè ba, poutan process la toujou rete. Se jis son ekstèn nan ki ap desann volim nan, men tout son yo toujou rete stak menm kote a. M ap remonte l. E kounye a la m ap pase a dezyèm bouton an. Si w byen gade w ap wè nan bouton sa la kounye a la, lè m desann volim nan, volim nan vin twò ba pou li rive nan ceiling ke m te mete pou limiter la.